M t ap tann Mazora a tout fòs mwen, a tout nanm mwen. O, monchè Mazora, m ap tann ou lontan pou te rele telefòn mwen. N ap pale kaka sou moun sou Facebook, fè videyo, lage sou moun epi n ap vin rele moun nan telefòn. Jan m t ap tann ou, aprann respekte moun. Se pou nou aprann respekte moun. Jan m t ap tann ou. Kounye a e konsa m ap fè nou. Pa voye mesaj ban mwen Mazora. M pa bezwen pale avè w. Kounye a e konsa m ap fè nou. Depi, cheri, telefòn nan deploge, m pa vle l dechaje. Ploge l pou mwen silvouplè. Depi nou fin fè frekan a moun sou entènèt, apre sa nan vi prive, nan vrè vi n ap vin rele moun nan pou nou pale avè l. Oh. Pataje live la mwen silvouplè. Pataje, pataje le live. M ap fè nou tout kite ransa a moun sou entènèt. Nou frekan twòp, fòk nou gen limit. Pataje live la, bonswa. Jan m t ap tann ou Mazora. E pa Mazora k fè videyo lotrejou k ap ransa a mari m nan k vin rele m nan telefòn la. W ap fè m fè kòb, sa pou m fè kòb ou a? Ki kote w jwenn kòb pou fè m fè kòb la? M ap fè nou kite frekan. Wi, m rele w, m joure w menm wi, paske w te bay blag sou mari m. Nou gen bagay n ap fè, nou panse se blag yo ye, poutan se frekan n ap fè ak moun. Wi, bonswa Blonde. E kiyès sa? Se Mazora, m te kite yon mesaj pou ou yè swa. Ki Mazora? Mazora komedyen ransè, m gon emisyon m fè sou YouTube Haiti. Mazora dan rachòt? Exactement. Se pa ou k t ap rele mari m visye lòtrejou nan videyo a, sa w ap fè nan telefòn mwen? Exactement, non, m rele w pou biznis. Ou pa ka rele m pou biznis cheri, w ap pale mari m, w ap rele mari m visye, w ap joure mari m epi pou rele m pou biznis, ki biznis ke m pral fè avè w Mazora? Non, biznis m ap fè avè w la, se kòb m ap fè w fè. M pa bezwen kòb ou Mazora, ou pa respekte mari m, ou pa respekte m, m pa bezwen kòb ou. Gyèt manman w. M ap fè nou tout kite frekan. Kounye a m pa nan kaka avè nou. Kote nou fè kaka m ap fè nou manje. Depi nou fout respekte moun. Ou rele m pou biznis. Mazora komedyen ransè, m gon emisyon m fè sou YouTube Haiti. Mazora dan rachòt? Exactement. Se pa ou k t ap rele mari m visye lòtrejou nan videyo a, sa w ap fè nan telefòn mwen? Exactement, non, m rele w pou biznis. Ou pa ka rele m pou biznis cheri, w ap pale mari m, w ap rele mari m visye, w ap joure mari m epi pou rele m pou biznis, ki biznis ke m pral fè avè w Mazora? Non, biznis m ap fè avè w la, se kòb m ap fè w fè. M pa bezwen kòb ou Mazora, ou pa respekte mari m, ou pa respekte m, m pa bezwen kòb ou. Gyèt manman w. M ap fè nou respekte moun. M ap fè nou konnen, menm lè w s on komedyen, m ap fè nou konnen gen jan pou n pale a moun, fòk nou fucking respekte moun. Se pou nou aprann respekte moun. Sa se, ou se premye moun mwen pran. M ap pran tout rès lòt yo, m ap pran nou youn aprè lòt. Gade m ap rache nannan nou, lè fini m ap mete nou sou entènèt la. Se pou nou aprann respekte moun ki pa anmède nou, moun ki pa foure dwèt nan gòj nou. Sa w bezwen la, telefòn nan? Ou fini? Oh, bon m ap jwe vwa Mazora pou m ba w telefòn nan. Se sou yon bit pou mete l. Non, yo pral fè bit avè l, baby, pa okipe w. E pou nou aprann respekte moun, nou frekan twòp. Wi, bonswa Blonde. Blonde, epi l rele m Blonde, wi. Se Mazora, m te kite yon mesaj pou ou yè swa. Ki Mazora? Mazora komedyen ransè, m gon emisyon m fè sou YouTube Haiti. Mazora. Sa k dwòl nan se ke nèg yo kite entènèt fè yo fè yo fè tout Fè yo fè nenpòt. E sa m pwoblèm mwen? Mwen m konn rankontre ansanm avèk Mazora. Bon m rankontre mesye a nan airport tou. N ap bay blag tout bagay. Yeah. Nèg la monte sou entènèt l ap di yon pakèt bann rans de ou. E konn tout sa l ap di yo e ranse l ap E ranse l ap ranse but gen yon jan ou ka fè joke ak moun. Yeah. Apa Kevin Hart e tout tan l ap fè blag avèk ti mesye yo nan Hollywood but li pa kite respè moun nan. Ou pa depase limit respè moun nan. Menm lè w ap fè joke, joke se joke, gon jan pou fè joke ak moun. Kevin Hart, number one komedyen ke m pi renmen nan mond lan. Se toutan l ap fè joke sou LeBron James, sou Kobe Bryant, sou Michael Jordan. Li fè joke sou tout moun sa yo. But li p ap janm soti nan limit respè. Ou konprann sa m di w lan? Apa lotrejou la, dènye komedi show l sòti an la, li fè yon joke sou LeBron James, tèt LeBron James ki pa t gen cheve, kounye a LeBron gen cheve. But ou pa ka ap fè joke pou ap di oh D-Perfect visye, D-Perfect se. Lè m di w mi nèg la pale kaka, m ap gade videyo a m fè oh. Oh, m pa voye bagay sa yo ba ou baby, m ap gade videyo a m fè oh. Gad kòman Mazora disrespectful. Pandansetan li rankontre nou nan airport, fè foto avèk nou. Pa dènyèman Mazora ekri m pou m te sponsor show li. Pou m te ba l kisa sa pou moun ki nan show li. E pa yon moun mwen gen pwoblèm avè w. Ou gen dwa fè blag sou nou, se yon komedyen w ye. Alò ou rele tèt ou komedyen paske ou manke 6 dan devan djòl ou. That's fine. But ou pa ka vin derespekte moun. Epi kounye a w ap vin nan telefòn mwen, Blonde kòman w ye? Se Mazora. Bon, wè kè m tèlman cho, tèlman m t anvi l, m pa ka kite l pale. M pran telefòn nan pou m kite l pale, lè fini pou m fè l wont wi. M pa kapab, m oblije gentan rekòde l. Se pou n aprann respekte moun. Mwen menm kounye a m ap fout dezapwouve nou paske lè n ap fè kaka sou Facebook, apre sa nan vi nòmal nou, n ap manje kaka nan bouda moun. M ap fè nou manje kaka ni nan bounda m sou Facebook, ni nan mounda m nan dèyè telefòn nan. Paske nou frekan, nou pa respekte moun. Lè fini mari pa m nan mwen menm m ap fè nou fucking respekte l. Se pou nou fout respekte l. Nou pa ka respekte l, rete lwen. Pa fout apwoche nou, pa rele nou, nou pa fè biznis avè w, nou pa gen kòb pou ou, nou pa sipòte w, nou pa yon merd pou ou. Ou pa ka respekte mari m, ou pa respekte m. Ou pa ka respekte m, ou pa respekte mari m, paske se yon sèl nou ye. Labib la di w, w ap rankontre fanm ou an pou al fè yon sèl avè l, w ap rankontre nèg ou a pou al fè yon sèl avè l. Mari pa m nan se yon fucking sèl li ye avè m. Ou pa respekte l, m ap met bounda w nan lari. Wè kounye a e Kim Kardashian mwen ye. Depi w pale kaka de mari m, m ap vin dezapwouve w la. Nou sonje lè Taylor Swift te bagay Kanye a, jan Kim te dezapwouve l? Taylor Swift fè prèske 6 an nan kache, li mawon, enben se konsa m ap fucking fè nou. N ap kite anmède pwèl bounda moun an repo. Ann ale Mazora. N ap repeat. Ann ale. Ann rekòmanse. Talè m pral ba w telefòn nan baby. Wi, bonswa Blonde. E kiyès sa? Se Mazora, m te kite yon mesaj pou ou yè swa. Ki Mazora? Mazora komedyen lansè, m gon emisyon m fè sou YouTube. Tande sa l gentan di Mazora komedyen ransè. Exactement. Se pa ou ki tap rele mari m visye lotrejou nan videyo a, sa wap fè nan telefòn mwen? Exactement, non m rele w pou biznis. Ou pa ka rele m pou biznis cheri, wap pale mari m, wap rele mari m visye, wap joure mari m epi pou rele m pou biznis, ki biznis ke m pral fè avè w Mazora? Non biznis map fè avè w la se kòb map fè w fè. M pa bezwen kòb ou Mazora, ou pa respekte mari m, ou pa respekte m, m pa bezwen kòb ou. Gyèt manman w. M ale timoun, babay. Epi Mazora kolangyèt manman w ankò. Pa fout rele telefòn mwen.